Pandan m rive nan Echeverri a, Guardiola gen yon bagay ke Guardiola fè Barcelone, bagay sa a, m pa kwè dirijan Barcelone yo ap bliye bagay sa a. Guardiola k fè sa. Echeverri, msye te gentan fin jwenn yon akò avèk Barcelone, nou sonje bagay sa a. Claudio Echeverri, ti piti sa m kwè k te nan seleksyon U20 an. Msye te gentan fin jwenn yon akò avèk Barcelone. Claudio Echeverri. Men Barcelone, nou konnen Barcelone te bare pa Liga a lè Javier Tebas t ap kwense Barcelone pou Barcelone pa pran jwè. Men Barcelone ta pral jwenn te jwenn yon akò avèk misye, men Barcelone t ap kite misye toujou an Arjantin. Men Barcelone te fin konkli avè misye, men te gon ti pwoblèm kòb. Te gon ti pwoblèm kòb, Barcelone t ap repliye pou al òganize yo epi pou yo pran misye. Dèske Barcelone gen yon ti pwoblèm kòb epi Guardiola fè nèg City yo achte misye. Sa, antanke pitit kay, sa s on kou nan do. Non. M klè ak Guardiola. Sa Guardiola fè a, gen de lè ou konn wè pitit kay pitit. Ou pa konn tande granmoun di, rat kay manje pay kay? Ou pa konn tande granmoun di sa? Rat kay menm ankò manje pay kay. Se ke Guardiola sa se yon kou nan do ke paske Guardiola wè Barcelone te gon ti pwoblèm lajan. Lè sa nèg Barcelone yo jwenn yon akò avè misye, yo jwenn yon akò avèk River Plate, men Barcelone ap tann lajan Nike a, kontra Nike a pou te achte misye. Men misye te gentan di se Barcelone ke l renmen pou Lionel Messi, akòz de Messi misye te vle vin jwe nan Barcelone. Epi Guardiola fè nèg City, ou konnen City li l pa gen pwoblèm kòb. Epi Guardiola fè nèg yo achte misye. Monchè Guardiola sa se pitit kay ki bay kou nan do. Se ti parantèz sa m t ap louvri avè nou, m fèmen.